Pòt gen de bagay li fè. Li ouvè epi li fèmen. Li ouvè pou w antre, men lè w fin antre, pou l sekirize w, li fèmen. Gen pòt, se kle li bezwen pou l ouvè. Konsa tou, gen pòt, se ou menm menm li bezwen pou l skane vizaj ou, pou l kapab ouvè. Gen lòt pòt, se pa ni vizaj ou l bezwen, se anpwent ou li bezwen pou l kapab ouvè. Sa se pòt fizik. Gen pòt, se pòt espirityèl yo ye. Gen pòt ki fèmen, se mansonj ki fèmen l. Pou l ouvè, li pa fasil. Avan m pataje plis detay ansanm avèk ou, si w apenn rejwenn nou sou chanèl la, si w potko abòne, abòne. Like, kòmante, nan fen videyo a, pataje l avèk tout zanmi w yo. Depi se mansonj yo te bay sou ou ki koz pòt la fèmen, Bondye ap ouvè baryè a. Gen moun, se li ki te konn ede w peye lekòl la. Se li ki te konn ede w avèk timoun yo pandan w pa t ap travay la. Se li ki te konn soulaje w. Se li ki konn pote soutyen avèk ou menm lè w santi ou antrave, lè w santi ou nan nesesite. Se li ki te konn ede w. Epi yon bon jou, se rete ou rete, se gade w gade, èd sa w ke w te genyen an, li koupe, san ke ou menm ou pa menm rann kont. Se pita ou pral konnen se yon moun ki te bay yon mansonj sou ou, se yon moun ki te bay yon manti sou ou, se yon moun ki te pote ale, ki koz pòt sa ki te louvri a, ki fèmen jodi a sou lavi w. Gen moun se kote l ap travay la, nan biznis li ye a, nan magazen an. Gen moun se nan famasi l ap travay. Gen moun se nan store. Gen moun se nan faktori a. Gen moun se nan konpayi a. Se la l ap degaje l. Se la l ap fè degouden an. Epi yon bon jou, yon bon lè, se rete l rete, pòt sa ki te louvri a, li fèmen. Se aprè l ap konnen se yon mansonj yo bay sou li ki koz pòt travay ki te louvri a, li fèmen jodi a. Depi w jis, depi w entèg, depi w dwat, depi w respekte tèt ou, mansonj yo te bay sou ou a ki koz pòt sa fèmen an, gen yon jou moun nan pral bezwen pòt sa. Nan lè l pral bezwen pòt sa pou pòt la louvri, l ap ret fèmen. Moun sa pral chèche w, li p ap jwenn ou. L ap mande moun pou ou, yo p ap di w kote w ye, paske l te fèmen pòt la. Paske gen pòt ou fèmen jodi a, demen ou pral bezwen pòt sa pou w kapab pase ladan l. Lè w panse se pou moun nan w te fèmen pòt la, ebyen w fèmen l pou tèt ou. Paske lè w te fèmen pòt la, Bondye te ouvè baryè a pou moun ou te fèmen pòt la. Li fè moun nan pase, li fè moun nan travèse. Kidonk, lè yo fèmen pòt la, se pa kriye pou kriye. Se pa rele pou rele. Piga w dekouraje. Okontrè, mete w nan pozisyon pou Bondye kapab jwenn ou. Ou konn poukisa? Jodi a, prezans ou anpeche yo, men demen, se absans ou ki pral toumante yo. Kite yo fèmen pòt la ak bouch yo jodi a, demen, pou Bondye ka ouvri baryè a pou w kapab avanse. Depi pòt la fèmen, Bondye ap ouvè baryè a, paske ou pral triyonfe. Bondye pral ba w pi gwo bagay la. Li pral fè yon lòt wout avè w. Li pral ba w yon lòt dimansyon. Yo pral bezwen w. Yo pral chache w. Men pòt yo te fèmen an, li p ap ouvè. Paske Bondye pa t ouvè pòt la yo te fèmen an. Se baryè a li te ouvè, li te ba w pase, li te travèse ansanm avèk ou. Mèsi paske w te pran ti tan sa pou te gade avè m ti videyo sa. JJD de Comedian.